Fò w tande l. Ou pa ka pa tande l. Ok, so, anpil nan nou menm groupies nan Facebook, nou toujou panse nou ka rele moun ipokrit, moun dis, moun dat. Anvan nou te vin nan Facebook lan, m panse m te la anvan nou. M panse m te nou menm nou t ap swiv mwen. Lè sa pa t gen Blonde pa t konn sou Facebook, Florence potko nan Facebook, Blonde te konn lage videyo, l pa t konn vin fè live. Ok So lè sa mwen menm m tap fè live sè Mona, Nina Marisha, nou tout tap fè live, se Fanny Petion Paul, tout moun tap fè live nan medam ki tap fè live nan Facebook. Lè sa tout moun tap di foli atis, foli atis nou genyen, foli atis nou genyen. Anpil nan nou te konnen m anpil moun ale tankou yo vin divize, yo vin pa renmen m ankò because jan map bay opinyon m de medam yo, sa map pale de medam yo. Which m pat janm te nan kan m te di nou sa. M te toujou pase opinyon m tout moun. Men mwen menm m renmen Blondedy, eden m rete la. So m pa ka, Blondedy kanpe nan yon live, li di l fè lapè l pa gen pwoblèm a moun, li pa rele moun pou l di men m zanmi w, nou pa nan dis ankò, li just pran twouve bagay Facebook la too much, li di lapè. Li di l fè lapè a pwòp konsyans li, l fè lapè a tout bagay, whatever sa li ye a, nou sèlman just man lapè. Pè Jojo fè lapè avèk Ralph, yo a way after that, li fè lapè avèk Ralph, tout moun wè sa. Men mwen menm, m pa janm te nan renmen Blondedy, ke m al joure. Lè y ap mete moun ki nan bias Blondedy, yo pa janm met moral. Yo met moral tankou moun ki renmen atis lan. Yo pa janm met moral tankou paske m pa konn di kaka pou li, yo pa t ap janm mete m. Paske se moun ki di kaka pou li yo mete nan bagay. Moun k ap goumen pou li, yo mete. Mwen menm m pa t konn moute nan goumen. Si yo di yon bagay dwòl de li, m gen dwa just m pase opinyon m nan which is not good, sou sa yo di an. But, m pa janm vin nan Facebook lan pou m tankou yon groupies. M pa ka groupie. Look at me. M se yon bèl tifi, m pa kwè m ka groupie pyès moun nan Facebook lan. M sèlman ka renmen yo, mwen love yo lè y ap fè yon pwogram m ale. Di m sa nou vle. Blondedy avèk Florence se te 2 zanmi yo te ye. Yo gen buzz lan. Which ou oblije nan yon bò nan Facebook lan ou nan yon bò. Men se pa renmen m pa t renmen Florence. Florence se fanm latibonit parèy mwen ye. Se latibonit lap pase pou l al lakay li. M pa gen pyès pwoblèm menm lè te wè Nerline ap joure m se moun latibonit parèy mwen ye. Si yap rale nap rale la gon bagay pou nou met men se nou tout moun latibonit kap met men pou nou fè travay la. Si ta gon travay pou fè latibonit yo mande pou tout moun latibonit met ansanm nou tout ap met ansanm pou nou fè travay la. Ok So pou m di nou byen an sa kòmanse konsa. Blondedy fè lapè, m di you know what, si Blondedy fè lapè li menm avèk tout moun, li fè lapè konsa epi bagay kap pase nan Facebook yo pa bon, timoun atake tout bagay sa yo, moun ap try pou jwenn jistis, Florence ap try pou jwenn jistis, Blondedy ap try jwenn jistis li, so ki good pou yo menm pou timoun yo fami yo. So nou pa ka vin mete m ladann. Mwen pran enough nan Facebook lan. M te sonje lè m pat nan kan, m te pi byen lè m pat nan kan nan Facebook lan. Lè m pat nan kan, gen anpil bagay ki rive nan vi m. Moun k ap ba w madichon, moun k ap fè bagay nan mouda w poutèt kisa, poutèt pyès moun m pa menm konnen medam yo, yo pa fanmi m, m pa konn anyen de yo. M sèlman, yo nan Facebook lan m renmen yo, m pa konn anyen de yo. M ap pran kout bagay, pèdi machin mwen, konbyen machin ankò, ok? M pèdi anpil bagay, sa k ap rive nan fanmi mwen, mari m rive men m pa menm la kote l ye an. So, m pa pral di nan Facebook bay mari m nan non, but anpil moun kontan. Y ap aplodi, y ap dis, y ap dat, y ap aplodi tankou yo kontan. Lè mari m te ale an, m pa t mete GoFundMe nan Facebook la, m pa t mete Cash App nan Facebook la. Sa se bagay pèsonèl li ye. M pa t ap vin mande. E sa fè m konn tande moun ap vin di m te sipoze mande pou mari m. E menm nou menm ki ta pral fè vè jouman pou mwen. Lè m met nan Facebook la m di moun sipòte m pou platfòm nan, se yon platfòm n ap gade m la, se ladan n nou pral gade m. Ki pou tout moun, ki pou mwen, ki pou nou tou, k ap gade m ladan l lan. Lè m di moun yo, se pa platfòm nan pa ka fè. M sèlman konnen gen dwa gen kèk moun ki renmen m, yo ka vle pou yo sipòte, pou yo envesti nan sa m ap fè an. Mwen sèlman di, moun ki renmen m yo, m ap fè yon platfòm sipòte m. M al fè tan mitò mwen, m pa t vin mande moun. Sa se bagay pèsonèl li ye, sa se bagay a mwen menm. Men platfòm nan m jije bon, se sou Facebook lan m pral fè l, se la m ap pral anmize m avè nou, ba nou kote pou nou pale, ouvri kò nou, abiye m vin moute sou platfòm nan. M sèlman te mande pou moun ede m. Anpil moun poste, tout moun pa janm te konn poste, menm si m te nan kan nan kan Blondedy, li pa nan kan Blondedy, m renmen Blondedy, yo konnen, yo twouve se m pa nan kan l, paske m p ap joure pou li, yo p ap poste m. Men, lè m te mete Cash App lan, yo tout poste m tout kote pou y ap fè yo lapide m. Men pa gen youn nan paj zen sa yo ki fè konprann tankou en en pa lapide Moral, Moral se yon moun ki renmen Queen nan, menm si li pa nan gwoup lan, li pa nan baz lan, men l se yon moun li toujou bay Queen nan love lan. Pa gen pyès, yo sèlman poste pou moun lapide m, lapide m ap mande cash app, e kòmsi se mwen sèlman k ap mande cash app nan Facebook lan. Si m ta mande cash app nan Facebook lan, di m sa w vle. M ta vin di m gon pwoblèm m mande cash app, li te kapab nòmal. M pa gen mari m la a, si ta pou m ta mande yon cash app pou yon bagay pèsonèl, m pa gen mari avè m, m te gen dwa fè l si m te vle fè l, men se pa sa m fè. M sèlman mande yon bagay, yo mete tout pou lapide m. Ou konnen, lapide m. Men avan ou pa janm wè yo poste m ni mete boutèy mwen an chè boutèy mwen an di sipòte Moral. Y ap di sipòte tout moun ki nan renmen Blondedy, tout nan kan Blondedy. Yo p ap janm di sipòte Moral nan boutèy li a, anyen depi mari m nan ale a. M la m ap kontwole. Ok Mwen menm m toujou di sa. Mwen renmen Queen nan m ap toujou renmen Queen nan. M pa renmen Queen nan pou nou. Mwen renmen l paske l te konn fè m favè, fè m gade l nan televizyon nwa e blan. Lè sa gen anpil moun ki potko parèt k ap vin atis la, lè li menm li kòmanse karyè l. Mwen renmen l a se atis mwen, se atis mwen li ye, m renmen l paske l se yon atis, m sipoze ba l love kòm yon atis. Men m pa vin nan Facebook lan fè gwoupi paske anvan Facebook te gen Blondedy aprè Facebook ap toujou genyen l. Ok So m pa janm rayi Florence. Men yo vin jije bon si w nan renmen Florence kounye a ou nan bagay. Mendel te fè l, Mendel te ni a Florence, ni a Blondedy, nou tout se bravo yeah Mendel yes bravo. Men moral Nou la se pou nou kritike, pou nou dis, pou nou dat, anpil ap di m se pou Blondedy veye avè m, o si m al nan kan Florence pou Blondedy veye avè m, veye avè m, veye avè m fò poukisa? Veye avè m poukisa? Blondedy veye avè m, m pa konn pale avè Blondedy nan telefòn, pou moun ki konnen m konn pale a Blonde yo. M pa konn pale a Blonde nan telefòn. M pa konn pale avè l, li pa try pa rele l non. M pa konn pale avè l nan telefòn tankou pou n ap pale tankou amitye zanmi, nou pa genyen. Men majorite moun ki lave bouda Blondedy anba live lan, sou Facebook lan la, tout pa tounen back. Moun ki soti ki lave bouda l, ki tounen, ki soti la ki lave bouda l, ki lave bouda Florence ki tounen, yo tounen nan Florence, yo tounen nan Blondedy, la nan Facebook la. Banm like kote nou wè mwen menm m ap joure Blondedy, m ap joure Florence. Epi se mwen trèt lan? On pakèt moun, Maricena lave mouda Florence, li al jwenn Florence. Li lave mouda Blondedy, li vin jwenn Blondedy kounye a. Nou janm te wè mwen menm? Tory lave bouda Florence, l al jwenn Florence. Li lave bouda Blondedy, li vin jwenn Blondedy. Nou te janm wè moral konn moute nan Facebook vin lave bouda moun? M pa konn lave bouda moun. M pa konn joure yo. So tout fè l nan Facebook lan, yo pa ipokrit, men moral ipokrit. Paske m poste pou yo sipòte Florence kòm on jèn fi tankou m, m ta sipoze fè l long time ago, kan menm kan bare m pou m pa fè l, so se on trèt. Ban m di nou byen, 2020 l ye, m pa ret a pèseswa moun nan Facebook lan. Paj mwen se paj pa m li ye. Mwen di nou sa, m se moun Facebook, Menm si yon moun tap try m tande anpil, gen youn menm ki kanpe l di m oh li unfollow m paske m poste pou Florence. Ou unfollow m ou still vin kòmante, li unfollow m wi li vin kòmante anba sa m poste pou l vin di l unfollow m. Ou still vini. Mwen di w sa m se yon fanm ki hot. Ok Moun ap toujou gade m. Menm si yon moun ou pa vin gade m pandan m live. Wap wè kan live mwen fini kontwole konbyen views kap monte nan live mwen. Moun ap toujou gade m paske gen bagay pou gade. Ou mèt te on unfollow moral ou unlike moral wap vin gade m no matter what. So di m sa w vle wap vin gade m. Ou pa ka pa gade m. Pa gade m for what? Kòman ou pral fè pa gade m nan? Ou pap gade m live, wap sere yo pou pa konte nan youn nan 1400 moun yo, ou pap vle konte ladan l. Men wap vin gade m aprè paske ah sa bay feeling pou gade. Oh m bay feeling pou gade shit. M bay fanm ni fanm ni gason feeling pou yo gade m. Ok? So m son bèl ti grenn fanm. Menm jan avè Blondedy avèk Florence. Ki sa k anpeche m pou m bay 2 a love lan? Sa k anpeche lè Blondedy ap jwe pou m ale? Lè Florence ap jwe pou m ale? Kisa k pou anpeche m? M pa bezwen pèseswa bagay anpeche m ankò. Ok? M pa bezwen l anpeche m ankò. Paske Blondedy ap mache nan wout li. Mwen fè l, lè l al chante m ap sipòte l, m ap pati. Florence al chante, Florence ap chante la, dèfwa m di l, en, m pa menm ka ale. Se pa anvi m pa anvi ale. Mwen try pou m nyès la bagay ipokrit. Men nou joure m ipokrit pou 100 rezon. Anpil moun k ap joure moun la, nou joure l pou 100 rezon. Mwen menm si se pa t bagay en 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 kowona. M ta pral nan pwogram Florence yèswa. Pou ki rezon? Florence pa fè m anyen. Lè n ap bezwen pou mwen menm pou m rayi Florence pou Blondedy, pou m rayi Blondedy pou Florence, lè yo te byen an m pa t la m di nou. Lè yo te tèt pou tèt lan m pa t la. Sa t pou di m yo pa zanmi mwen menm m pa konnen. Sa t pou di m yo pa renmen jan bòz la ap mache la, yo zanmi, m pa konnen. Sa se afè pa yo. Kit yo pa zanmi tou, ou pa janm wè Florence ap antre anndan manman Blondedy, ni Blondedy ap antre anndan manman Florence nan Facebook la. Nou tande yon bagay pase de yo menm, nou tande yo pa pale. Nou tande yo pa pale. Menm jan tout moun tande yo pa pale, yo pa zanmi. Men nou pa konn sa k fèt dèyè telefòn. Ok, nou tande yo pa pale. Men kisa yo te genyen? Florence te tire manman Blondedy, Blondedy te tire manman Florence? Non. Yo sèlman gen yon bagay, de medam gen yon bagay, yo gade yo wè nou menm nan Facebook lan, pran bagay la nou fè l vin yon gwo bagay, yo kenbe l gwo bagay la yo fini. Kiyès ki pa renmen gwo bagay? Gade, lè Blondedy gade, bagay la bon pou li. Aktyèlman la l milyonè. Florence tou, bagay la bon pou li la. Ou pa konn si l pa milyonè tou paske Florence pa renmen show off. So di m sa w vle. Hein? Di m sa w vle. Tout moun yo ap doing afè yo, li yo wè l bon. Yo just ret ladan l, di m kiyès non. Pou valè moun, Florence a Blondedy pa janm joure moun. Yo pa janm joure tèt yo. Di m kisa k t ap kenbe yo pou yo pa zanmi, si yo pa asepte sa k ap fèt lan. Yo pa just di nou fè l. Men si l ka met lajan nan pòch yo, se pou yo pran l. Pou valè moun ki joure Florence a Blondedy, nou, Blondedy a Florence still asepte moun sa yo vin sou yo. Di m kisa Blondedy avèk Florence genyen pou yo pa ta menm byen deja. Ok, pou valè moun ki antre anndan Florence, yo antre anndan Blondedy, nan pitit Blondedy, nan mari Blondedy, nan pitit Florence, aprè sa moun sa yo still pale. Di m kisa Blondedy ak Florence te gen ki tèlman gwo konsa pou yo pa ta ka pale non. Thank you Theo. Kisa Blondedy ak Florence genyen pou yo pa ta pale? Se pat nou menm ki fè bagay la gwo a. Tout zen Facebook dire 2 semèn, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Yo pa janm dire nenpòt depi 2018 rive now. Son Florence Blondedy joure n ap joure pou yo pou n ap joure moun pou yo. Sispann joure m pou Florence a Blondedy. Mwen renmen Blondedy, m renmen Florence. Sispann joure m. Se de bèl medam yo ye, se pou push yo pou yo rive on kote. Ok? Se de bèl medam yo ye. M pa pral vin nan mete tèt mwen nan pwoblèm la pou m nan pwoblèm paske m pa ka sipòte Florence, m ta sipoze sipòte l lontan deja mari m te toujou renmen Florence. Akoz de nou menm k ap pale tenten. Nou pa peye bil lakay mwen pou mwen. Nou pa peye bil telefòn mwen pou mwen. Nou pa peye, nou pa ban m kòb pou m met sa m ap met sou mwen. M pa mande nou cash app. Anpil nan nou menm lè mari m t ap te depo nan prizon an, ay Moral, ooh Moral kouraj wi, oh Moral si w bezwen èd ede rele m. Alo Moral kòman w ye boubou? Ah m tande tout bagay yo wi, m la si w bezwen èd, m pa menm konn moun nan menm. Ay Moral kòman w ye on pakèt fanm wi. Oh Moral, gason yo annik pase, floup floup, yo zèl mwen de twa ti kòb, yo zèl, yo cash app mwen de twa ti kòb, gason Facebook yo. Yo just voye kòb ban mwen, paske yo konnen m ap bezwen l. Men fanm yo, yo just mwen bezwen pou m desann figi m devan yo, pou m vin di yo m gen pwoblèm avoka, m ap gen, nou gentan konnen mari m gen pwoblèm, m ap gen pwoblèm. M ap bezwen. Menm si m te gen kòb m lan la a, pa m nan, at least si nou te sipòte m pa ta bezwen retire tout sa pou m retire paske l pa la. Non, yo pa fè l konsa non. E alo Moral, hou, hou, nenpòt 50 kòl, aprè sa e telefòn mwen m fèmen. Alo Moral, oh, Moral m tande bagay pitit, pran, on bon avoka w ap bezwen la a wi cheri. Antouka, men nimewo m save nimewo m si w bezwen m, rele m. Di m sa nou vle. Ki fanm ki pral desann pou pral mande, pou pral rele fanm pral mande talè la nou tande voice sot nan lari Moral te rele mande yo. Text sot nan lari Moral te rele mande yo pou l te ka met mari deyò. Men moun ki t ap sipòte sa l t ap fè. Banm nimewo telefòn mwen nan Facebook lan la, li gen cash app li gen zelle. M t ap wè l monte, m t ap wè non w. Oubyen text mwen, Moral m te voye yon bagay pou ou wi, ou jwenn li? Moral m te voye yon bagay pou ou wi, ou jwenn li? Non! Sa nou te kanpe? Nou te kanpe ak pwòp nou menm. Pou nou rele m. Fè m pale nan telefòn. Epi pou nou te kapab al pran fo paj, pral ri m, pral ri nan malè m, ri nan pwoblèm mwen. Epi aprè sa, nan telefòn nou rele m, oh Moral, kouraj pitit, ah, e kòmsi m te gon moun mouri. Kouraj, this that, oh yeah, Moral, pitit, pitit oh, ou bezwen bon avoka. And then se menm nou menm nan la, k ap vin di m ipokrit, ipokrit pou kisa la? Kisa m fè Blondedy m ipokrit nan la paske m poste Florence ex zanmi Blondedy sou paj mwen pou m di al sipòte 1 pwogram li an? Se sa k fè m gentan ipokrit lan pou nou gentan ap krisifye mwen nan sou kwa la poutèt ki rezon? Nou pa janm te wè m nan Blondedy Nedèz nou pa t wè m ladann. Nou wè m a se moun ki renmen Queen, m toujou pale de byen de li. Men nou pa janm wè m wè Queen nan, m al wè li, m kwaze li, m se te kontantman m pou m te wè l on jou nan vi m. Menm si kounye a m al gade l m wè l lwen, it's ok, m te toujou bezwen wè l nan vi m, m wè s on bèl kreyati Bondye fè a de men, de men l. M wè Florence nan vi m tou, bèl kreyati Bondye fè a de men. M wè tou de medam yo. So di m sa nou vle. So kounye a youn pral di oh Blondedy sipoze veye m. Non cheri. Si w panse Blondedy ap veye mon amour m ap toujou al nan pwogram Blondedy. M pa pral sou li m pral bo l, m pral mande fè foto avè l, m ap toujou al nan pwogram Florence. M pa pral sou li m pral bo l pou ki rezon? Kòm nou menm groupies ki panse se ipokrit mwen ye, oh wi m just pral bezwen. Pa gen moun ki bezwen pyès close friend moun nan Facebook la la. Bagay sa pase deja. Twòp vye bagay pase. Pa gen moun ki bezwen close. Ou sèlman bezwen alo. Ou sèlman bezwen bay moun nan love. Ou pa bezwen vin fè sou moun pou bezwen antre menm jan nou menm anpil nan nou kap bezwen fanatik Florence, fanatik Blondedy, se pou nou kapab parèt a viziblite nou, pou nou ka pran viziblite aprè sa nou menm ankò wi. Florence avèk Blondedy se yon gang yo kreye nan Facebook lan. Yo asepte kreye nan Facebook la ki pou vin menm joure yo ankò wi. Nou pa wè se menm moun ki te konn ap joure pou Blonde lan. Ooh lap joure Florence pou Blonde. Aprè sa menm li menm kap joure Blonde. Si medam yo te konn di lè moun ap joure pou yo ah m pa bay moun joure pou mwen non. Pa joure pou mwen. Anpil nan nou pa tap atis Facebook. E kòmsi lè nap joure pou li nou bezwen parèt tèt nou, of course nou vin joure pou Blonde. Nou bezwen parèt tèt nou, of course nou vin joure pou Florence. Kan nou fin parèt tèt nou moun fin konnen nou, si w te nan Florence w al nan Blondedy pou rès moun Blondedy yo fin konnen w. Lè w sot nan eskize m, ou sot nan Blondedy, w al nan Florence pou rès la fin konnen w aprè sa menm nou menm nou te nan dyab pou nou manje medam yo. Nou menm nou wè m konsa? Nou wè m konsa pral bezwen dyab ok m gen popilarite medam yo genyen yo wo yo anba men si w ap gade kiyès ki pa konnen m la? Hein kiyès ki pa konnen m? Pou bon mwen menm on pakèt moun konnen m m gen on videyo nan Facebook la ki prèske gen 4 milyon views moun pa konnen m? An nou panse se konnen moun pa konnen m? Anpil moun ap fè tenten pou moral pa rive pi lwen. Y ap fè tenten nan dèyè m. Nou konn valè bagay m pran deja, valè bagay m pase deja? Non nou pa konnen. Nou sèlman chita dèyè telefòn nou, joure m, ipokrit, joure m dis. Ipokrit pou kisa la? Poutèt mwen menm m vle sipòte Florence tou? Poutèt m vle chanje vi m pase pou ki rezon m pa ka gen pwoblèm a Florence poutèt Blondedy? M vle retire tèt mwen nan mantalite nou ye an, rayi moun pou san rezon an, m vle retire tèt mwen ladan l. Nou vle. Sa vle di se nan kan Florence m gentan ye an, gen moun k ap di nan Florence yo pa bezwen moral nan kan. Kiyès ki bezwen nan kan Flo Nation nan la? M pa bezwen nan Flo Nation non. M pa wè nou menm Flo Nation, m sèlman wè Florence. Kote m konnen anpil nan nou menm? Anpil nan nou konnen m kòm yon moun ki konn fè live. Men tout moun sou moun groupies Flo Nation yo, ni Blondinelez yo, moun ki fake ladan yo a. Bon jan Flo Nation, bon jan Blondinelez, pa pral gen pwoblèm pou desizyon m non. Paske se menm, se aprè tout bagay Blondedy di li menm li fè lapè ak pwòp konsyans li, pwòp tèt li nan Facebook lan, twòp too much bagay. Pè Jojo fè lapè. Mwen menm m pat konn chè al gade Florence, pat konn di bagay bagay sa yo. Which m te sipoze konn fèl deja dèfwa m fèl nan fo paj. But m sèlman ale dwat kounya. Sa m ka rann Florence, se te poste pwogram li an e m ap toujou fè. Poste pwogram Blondedy, share pwogram Blondedy, which m ap toujou fè. Men nou menm ti groupies an Blondedy, ti groupies Florence ki konnen nou ka joure m, sa pa ka fè m pa renmen ni Blondedy ni Florence. Sa se afè pa nou. Si nou gen yon bagay n ap defann pase se pwòp nou menm ki pral lave mouda Blondedy a Florence aprè. E pa moral. Pral kanpe m pral joure Florence, joure Blondedy for what? Pou ki rezon menm? Sa l ye la? Pase pa gen anyen m bezwen ye la m pa kapab ye. M pral joure yo pou kisa? Si pou m on bagay m pa ka pa li menm, poutèt medam yo pa ka fè m pa sa. So m oblije vin joure yo oubyen m oblije kolabore avèk yo? M oblije kolabore avèk yo. M pa oblije joure yo. Yo rive on kote y ap di en oh medam bèl ti medam mezanmi oh zen pete. So m oblije vin joure yo menm jan avè nou? M oblije, bon m di nou sa, m pa bezwen views Florence. M pa bezwen views Blondedy. Pase yo konnen m deja. Tout kote yo konnen m. Anpil nou menm n ap di, èske Moral atis? Kòman nou fè konnen m rele Moral? Paske nou konnen m. Yo, m pa ka wè blan Moral la non. Se yon atis li panse li ye la. Of course m se atis ou. Paske w konnen m. Men w wè m pa konnen w mwen. Wè se Blondedy a Florence avèk lòt mesye yo nan Facebook la, lòt medam yo m konnen. Moun ki nan live yo m konnen. Paske se yo t atis Facebook la. Men ou menm m pa konnen w k ap joure m nan non. Paske poukisa se sèlman anba live w ap mache, mache joure moun, pran foto Blondedy met sou paj nou, pran foto Florence met sou paj nou epi mache joure moun. Nou pa gen idantite, kòman fè pou moun pale avè nou? Nou pa gen idantite, kot idantite nou menm? Idantite nou pa la, kote l ye menm? Nou pa genyen, nou pran Florence, nou pran Blondedy met sou paj nou epi nou mache n ap sal vizaj yo ap di kaka, di moun kaka. Anvan moun te k Florence, li te gentan pat nan kan Blondedy. Anvan moun Blondedy, oh yes, ban m di nou byen. So, l ap ret nan brenn nou. M ap toujou renmen Blondedy, kounye a la m renmen Florence, m renmen tou 2 medam yo. Rutshelle, tout moun nèt k ap fè efò, Ismaëlie, tout moun nèt m renmen. M pa bezwen met tèt mwen nan menm jan, nan milye menm jan avè nou. Medam yo pa gen anyen avè m. M sipoze sipòte tout nèt nan sa y ap fè. Ok? M sipoze sipòte yo nan sa y ap fè. Paske se bèl medam yo ye, y ap fè de bagay. Se fanm kore fanm li ye. Se fanm sipòte fanm. Ok? Se fanm k ap detwi mond lan. Se fanm k ap detwi tout bagay. Lè w wè m mete yon post la, se majorite moun ki vin joure m ladan l se fanm. Nou pa wont? Joure m poukisa? Majorite moun ki vin joure w wi, fanm yo ye, yo pa gason. Uhmm. So di m sa w vle nan. So m gen pwoblèm avèk Florence, m gen pwoblèm ak Blondedy. For what? Kounye a la m pa ka wè si m renmen Blonde Florence, so m te gentan rayi Blonde, m te gentan se yon ipokrit, m te gentan se yon danje. Danje pou kiyès? Hein Chèz 50 te konn nan telefòn avè Blondedy la, li pat pap vire dol la lal nan Florence? Se sèl Ralph wi. Se sèl Ralph wi avèk Tina ki te kanpe avèk Blondedy wi. Tout moun te vire do yo yo tounen bak wi. Sèl Ralph wi avèk Tina te kanpe wi. Nou tout te vire ale nan jwenn nal jwenn Florence wi. Men menm nou menm nap tounen bak vin jwenn Blondedy la wi. Pou sa nou fè Blondedy nou still good nan vizaj li epi mwen menm pa e mwen t ipokrit la. Pou sa nou fèl nou good nan vizaj li wi. Epi se mwen t ipokrit lan, mwen t danje a pou Blondedy. Mwen t danje a. Mwen t pa janm konnen yon jou m poste yon bagay negatif sou li. Mwen t yon jou pa janm voye yon pren sou li. Mwen t pa janm pran telefòn mwen pou m ap joure, pou m ap fè live pou m ap joure l lan. Se mwen t danje pou li an? Hein? Se mwen t danje pou li an? E lòt moun ki te konn joure l yo, poste pitit li yo, poste dis yo, yo pa danje pou li. Men moral poste pwogram Florence la, m sipoze m gentan danje pou Blondedy, paske m poste pwogram ex zanmi m. Paske m poste pwogram ex zanmi m li te menm ba nou nan Facebook la. So se li menm kounye a k pwoblèm nan la, se pa rapò a Blondedy m konn Florence. Rich Florence se fanm latibonit parèy mwen. So, m oblije bagay se menm la m ye wi m wè tout moun yo la ki te Blondedy yo fè la yal joure l. M wè tout nou menm la tounen bak la vin ap joure Florence la wi. So nou ta gade sou Marisela? Li fè wout li vle, lè l vle. So l tounen la wi. So moral danje a? Oh, I don't think so. Moral danje pou Blondedy a? I don't think so. Moral danje pou Florence la? I don't think so. Ok? M pa wè l. M pap janm wè l. Mwen menm m te nan reyini wi. Lè Ralph te mete m deyò di m sou moun nan reyini, lè y ap di m se ipokrit yo wè m anba anba yon lòt live, lòt moun nan Facebook lan. Y ap di al di Ralph sa. Nou janm wè m monte nan Facebook m ap joure Ralph? Nou janm wè m ap ekri vye bagay sou po telefòn en sou paj mwen m ap di Ralph koze? Anpil moun fè l wi, yo tounen bak nan Ralph wi. Anpil moun fè l yo tounen bak nan Ralph. Mande èske nou janm wè m ap joure Ralph? Èske nou janm wè m ap poste vye bagay sou Ralph? M pa janm fè l. So kounye a la m gentan pa moun paske m poste Florence pwogram Florence sou paj mwen, m gentan pa moun? M pa moun pou nou menm fake moun k ap swiv medam yo. Fake moun k ap swiv medam yo k ap tann opòtinite pou nou moute tèt nou aprè pou nou vin tounen yon lyon pou nou manje yo. M pa youn nan moun sa yo. Paske anpil nan nou, se non nou. Anvan yo pa site non nou, nou gentan pa te renmen moun yo ankò. Pou ki rezon? Nou bezwen non nou mò site. Aprè sa, pow! Nou gentan vin nan yon biznis. Epi kounye a la nou tonbe joure yo. Hey! Yeah! So, se konsa nou te vle m ye? Hein? Se konsa nou te vle m ye? Moun yo pa bliye www.bwamoralshop.com, se nan Bwa Moral w ap jwenn boutèy bann. Nou bezwen boutèy bann, nou bezwen boutèy lavman ki se lave tout anndan w. Nou bezwen boutèy pou moun ki gen pwoblèm tout maladi, enfeksyon, doulè, tout bagay nan kò w, w ap achte boutèy sa. Boutèy tout maladi a pou moun ki benyen chill, ou bezwen boutèy k ap ede w avèk tansyon w, k ap ede w a sik ou, k ap desann, k ap ede w avèk strès, l ap rilaks ou enpe, w ap bezwen boutèy chill lan. So nou gen boutèy pou ansent, so nou gen tout boutèy sa yo. So boutèy sa se bwa moral foubi moun. So gason yo n ap foubi medam yo avèk boutèy sa ki se bwa moral foubi moun nan. And then nou gen boutèy lavman sa, menm si w gen kowona, l ap retire l boutèy sa, l vrèman bon, vrèman efikas. Si w gen ti kras san k pa janm ale, ou gen anndan w, lè w fin fè règ ou, ou kapab pran boutèy sa, l ap clean tout anndan w. Si w gen ti smell w ap bay, boutèy lavman ap ede w. www.bwamoralshop.com, se la w ap jwenn li. Pou moun ki bezwen bèl rad diva, kontakte Nadia, www.deardivice.com, w ap ka achte rad nan men Nadia. Pou moun ki bezwen rad tou, w ap jwenn nan men Fabi, rad afrikèn, tant d'autres, 3, 561 332 61 77 04, w ap kapab inbox Fabi nan WhatsApp only. Telefòn sa pa gen, ou pa ka rele, se WhatsApp ou ka WhatsApp. And then pou moun ki bezwen krèm, kontakte mwen. Nou gen Neglo, so www.neglo.com, kontakte m nan Neglo, and then n a achte. Men apre sa, m pa gen pyès moun, m pa gen pwoblèm a pyès moun. Moral pa nan kan, Moral renmen Blonde, li renmen Florence, and then that's it. M pa vin nan fè zen ogmante, zen p ap itil mwen anyen. Nou ka gade zen yo, men nou pa pral nou menm ki ap ogmante yo. Se nou menm konsa k ap pran fo paj, ki pral poste de bagay de Blondedy, and avèk non Florence. Nou pral pran non moun mete Blonde devan non nou, pou n al poste de bagay de Florence, pou nou mete medam yo, paske nou menm, se divizyon nou renmen. Anpil nan nou ki k ap kanpe dèyè paj sa yo, se divizyon nou renmen, se nou menm ki fè zen an pa janm fini, se nou menm ki mete medam yo nan tout bagay sa yo ye a la, akoz de fo paj. Si Facebook pa t asepte fo paj, yo te dakò mande w idantite w, bon jan idantite w pou voye lisans ou ale pou gen Facebook, pa t ap janm gen sa k ap pase la, paske nou t ap pè non nou. Si Facebook kòmanse fèmen paj mande moun idantite w pou pran bon non w, yo pa asepte vye non nan Facebook la, anpil nan nou p ap ka parèt sou non nou pou nou vin joure. Kan Facebook chanje sistèm nan, tout moun dwe bon non w, bon lisans ou, oubyen bagay kat elektoral ou, w ap wè tout moun ap kòmanse met granmoun sou yo. Yo pa asepte ya koko dis, koko dat, bouda dis, bouda dat, on kalite vye non grenn nan bouda, yo pa asepte yo ankò. Anpil nan nou, tout betiz pral sispann. Sa k fè n ap fè tout sa n ap fè a la, e Facebook ki ba nou aksè pou nou fè fo paj. Men kan Facebook pa bay aksè pou fè fo paj ankò, tout moun parèt a bon paj ou, nou p ap wè tout jouman sa yo ankò. Nou p ap wè tout betiz sa yo ankò. Nou p ap wè tout moun k ap pèsekite nou, menase moun ankò. Nou p ap jwenn yo ankò. Men sa k ap fèt lan la, se Facebook ki poko pran desizyon l pou l elimine anpil fo paj. Men kan l elimine fo paj yo, tout moun sipoze mete sosyal ou, oubyen mete, e pa sosyal ou non, lisans ou, oubyen paspò ou. Se menm non k sou paspò w nan lisans ou k sipoze nan paj ou, trust me. Case close. Tout sa n ap fè a la, nou gen aksè pou n kreye yon telefòn. Facebook pa dakò, fò telefòn nan sou non w pou w fè aksè avèk Facebook. Fò telefòn nan sou non w, ou pa ka Google phone, anpil nan nou se Google phone nou use. Email address ou dwe ou menm avèk tout enfòmasyon. Si tout bagay sa yo ka chanje la, y ap chanje yo on lè nou menm. Paske twòp vye bagay ap fèt sou vye non, twòp moun ap menase moun. On lè mond la ap chanje, tout moun oblije ap use non ou kounye a, lè sa a m pral wè nou menm. M pral wè anpil nan nou groupies nou menm. Ki konn ap fè radòt, chita la mete moun nan bouyay, al pran fo paj fè non moun epi al joure tèl moun, epi w tande moun nan panse se ou menm k al joure l. Tout ap fini. Ou pa ka parèt sou non w, ou pa ka parèt sou non w, ou pa nan anyen. Ok? Si w pa ka parèt sou non w, ou pa nan anyen. Yes, m pa nan tout bagay sa yo, ok? So, ou pa ka parèt sou non w, ou pa nan anyen. So, ma wè nou. Lè sa na wè kiyès, m ap wè konbyen moun k ap vin joure anba paj mwen, ap vin joure m pou san rezon, ap vin joure m pou kisa m pa konnen. Sa m fè moun nan Facebook lan. Antouka, m ap di tout moun ki te vin anba live mwen an mèsi. So, m te bezwen fè opinyon m pase sou sa m wè moun ap vin pran la poutèt m te poste bagay bay Florence lan. Florence ap jwe ankò, m ap still poste l. Blondedy ap jwe, m ap still poste l. Se nou menm k ka konnen ki wout nou vle fè. Ok, se nou k ka konnen ki wout nou vle fè. Sa se ap fèt regade nou. Nou menm nou se fanatik, mwen menm m pa fanatik mwen menm. M se yon moun mwen menm, m renmen yo, m ba yo love lan. That's it. Nou menm nou fanatik, nou ka vire jan nou vle. Lè w fanatik, moun nan fè yon bagay ou pa fanatik li ankò. Anpil nan nou te fanatik Blondedy, nou pa fanatik ankò, nou fanatik Florence. Anpil nan nou fanatik Florence, nou pa fanatik li ankò, nou fanatik Blondedy. Gad anpil moun la, pè Jojo ale avè yo la. Yo t ap pran pòz yo te renmen Florence la. Anpil moun pè Jojo ale, yo tou al a pè Jojo. Yo pa renmen Florence ankò. Se moun tankou nou yo la pou moun bay enpòtans la. Se moun tankou nou yo. Pou valè moun m konnen te konn renmen Florence la. Pè Jojo pa nan kan sa ankò la. Nou tout ale wi. Epi n ap di nou te renmen. An se nou, se nou pou moun pou Blondedy ak Florence pran prekosyon avè nou. E pa moral. Se nou menm pou l pran prekosyon avè nou, e pa moral cheri. Paske m pa prazon pou yè, pyès ladan yo. M pa prazon, m pa rayi yo, m pa rayi yo pou pyès kote yo ye a. Paske mwen menm m satisfè avèk vi m. Yo menm yo satisfè a pa yo, mwen m satisfè, m pa janm bezwen vi moun. M pa janm bezwen moun. M pa janm bezwen pou m ta bezwen ni Florence ni Blondedy. M sèlman bezwen moral. M pa janm bezwen moun. Yo ka met on rad m renmen m mete l tou. Yo ka met on cheve m renmen m mete l tou. Men m pap janm bezwen yo menm paske m konnen m pap janm yo menm. Ok? M ap bezwen moral pou m kontinye a moral mwen an. M pap janm bezwen yo menm. Sa se nou menm. Depi w bezwen moun, w ap rayi moun. Depi w bezwen tèl moun, w ap rayi moun. Oh, m ta renmen Florence. Depi w ta renmen Florence, w ap rayi li cheri. Ou pa ta renmen Florence, ou ta renmen rad ki sou Florence la, ou ta renmen met rad ki sou li a, cheve t nan tèt li a, ou pa ka bezwen li menm. Paske w pap janm li menm. Se sa pou nou retire la. Satisfè a bote nou, satisfè a tèt nou, paske kounye a la, nou ka achte bote, nou ka achte tout kalite bagay sa yo, nou pa gen pou nou rayi moun pou pyès anyen. Ou ka achte bouda, ou ka achte vizaj, ou ka achte vant, ou ka achte tout bagay yo, se kòb pou genyen pou met bote w deyò. Ou pa gen moun pou pral rayi pou pyès bote yo. Ou pa gen moun ou pral di ou ta renmen gen bote yo. E li pa pral itil ou anyen. So, moral li ye cheri. N ap bay Blonde love, n ap bay Florence love. On moun ki gen pwoblèm a sa, se afèt gade w. Pase mwen menm, fanatik Florence, fanatik Blondedy pa ka fè m pa ba yo love. Pase pou ki rezon? Yo nan HMI lan, yo nan YouTube, pa gen moun ki ka enpoze moun tande yo, al nan pwogram yo pou di m pral achte kat pou m al nan pwogram Florence, yo pa di, non, tifi sa renmen Blondedy, m p ap dakò l antre. Yo pa ladann konsa cheri. M gen dwa pa t twò renmen n pase sa, paske m potko konnen l. Men kounye a la, m gen enough tan m konn Florence nan Facebook lan, m wè tout tanperaman l, m wè tout sa k te genyen kache ki tout ou vin ouvri. So m asepte l jan l ye a la. Menm jan m asepte Blonde. Nan tout fason depi lè m te konnen l. So kounye a ki pwoblèm ki gen nan sa? Sa k gen ladan l? So e tann n ap tann Moral ap vin joure? Nou pa janm wè Moral joure. Nou pa bezwen met nan tèt nou m ap vin joure Florence a Blondedy. Nou janm wè Moral joure? Kiyès nou janm wè m ap joure nan Facebook lan? Kounye a se mwen, kounye a Moral pase tout 2017 nan Facebook la l pa joure, kounye a se kounye a pou m vin ap joure? Pou m pral vin sal bouch mwen poutèt anpil moun groupies? Non. So si yon moun ap tann mwen menm, m ap vin joure Florence, m ap vin joure Blondedy, so w ap tann anpil wi boo. W ap tann anpil. W ap tèlman tann, w ap tired. Ok? W ap tann, w ap tèlman tann wi w ap tired pase mwen menm m pa gen ni pou m joure ni Florence, ni Blondedy. So si w ap tann pou m vin joure yo, sa se afèt regade w. M pa nan kan. Si m nan kan kounye a nou ta swete m nan kan, m nan kan tou de. So m pa nan kan. Si se kan n ye, si nou rele l kan kòm m renmen yo, bon m nan kan tou de kounye a. M pa nan bagay m on sèl moun, mwen pa renmen lòt lan. So kounye a la, enough tan pase la, m wè li, m wè l, m wè l, m vire l, m tounen l, kounye a m love li. That's it.